Wi. Se pa cash. Next time. Hey guys, sa k ap fèt? Yeah. This is your boy Cliff. And your girl Amanda. Yeah, jodi a la m back pou yon nouvo jwèt, m pral fè yon nouvo jwèt la. So, enben lajan m vin vide de bwè moun, lè wè m la ba, jan, bebe. I'm excited paske m bezwen chokola and money. And lajan. Ok, ok. Alright, jwèt sa ki jan n ap fè, right? Ok. Hold on, wait. Ok, tout sa yo la, right? Baby. Ok, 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 ok. Ou pa ka manje bagay la kounya, man. It's so good. I love M&M. Ok. M&M. Alright, men. W ap manje, ok? Chak grenn sa yo e 5 dola. Ok? Chak grenn sa yo, chak sa w pran manje 5 dola. Ok? E pa kòmsi non, e pa konsa. E pa konsa. Mwen eksplike w jwèt la. Ala jwèt fasil, mesye. Se pa sa m pral travay, ok? Baby, pa konsa. Mwen ka travay avè w la, paske Baby, pa konsa, ok. Nan sa yo la, wè. Gen youn la, se pwazon li ye. Pwazon li ye, but ou p ap konnen. Ou ka manje, tout sa w manje, fò w manje tout, jiskaske ou manje, ou pa manje sa k pwazon an. Wè, si w pa manje sa k pwazon, kite sa k pwazon an, tout sa, ban m wè, 5, 10, a men nan pri l la. M ap fè kalkil la, non. On sèl ki pwazon ladan, wè. Ok. M ap chwazi l, ou pa konn kisa l ye. E men kòman m ap fè konn pwazon mwen pou m pa manje? Men ou p ap konnen, that's the game. So, si m manje pwazon, what happen? Ou anile. M elimine? Tout, yeah, tout sa w te manje, kòb yo, tout kòb ou te pran yo, Oh! tout elimine. Ah, monchè, wi, ki te vòlè l ye. Tout elimine, ok? M ap voye kòb la pou ou, bye bye. M ap fè tout al la. So, e si m rive nan yon moman m pa manje ankò, just ban m kòb mwen. Epi m pa t manje pwazon. Ok. Ok, ok. So m ka kanpe? Sa depann de ki nivo mwen pral chwazi si w ka kanpe ou pa. Ah, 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 m ap vin a de seri de jwèt ke m pa janm Ah, èske w prè? Yes, yes, let's go. Fèmen je w, fèmen je w. Pa fè koken non? Non. Ok. Guys, talè m ap avanse. M poko pran non, m ap pran pwazon an, guys, pou nou ka wè. So, yeah, bebe, pa gade. Pa gade, bebe. Si w gade, l p ap bon. Ok, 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 fèmen je m, fèmen je m. Fèmen je m. Alright, guys, m ap bay pwazon an, m ap bay videyo a, m ap chwazi sa m pran pwazon. Shit. Ki koulè pwazon? Ki koulè? Ok, so èske lè m ap manje, m ap fèmen je m pou m manje tou? Ok. Hein? Ann ale, wi. Lè m ap manje pou m fèmen je m? Non, pa bezwen fèmen je w. Ok, ok. Pwazon an la. Mwen, gen plizyè koulè vè. E si w chwazi youn ki pwazon? M p ap fè koken. Bon, moun yo wè, nou pa wè, guys. Shit. Ok. Ki koulè? Èske lè m manje l w ap di m se li? Wi, m ap di w se li menm. Ah, shit. Eh? 5 dola, 5 dola. Oh my God. 5 dola, 5 dola, 5 dola. Kote, kote ba? M ap voye w pou m ap jwe sèl ou. On sèl kou, m ap sèl ou. You know I would do it, right? Ok. Oh my God. Oh, dola, zero. Ah, ok, ok, ok. Bon, m ka rive yon kote m kanpe. Non, ou ka kanpe. Oh my God, m ap oblije al bwose dan m ankò. Ou ka rive yon kote ou kanpe. Shit. Yeah, yeah, yeah. 15 dola, again. Ah, 15 dola, 15 dola. Sou 15 dola. Ki koulè l te pran? Non, pa wè, ou bon. Ou la rete la. Alright, 10 dola, 10 dola. Non, 20 dola. Ah, ah, wè. 20 dola. Men sa fè mwen renmen sa pa cash. Next time. Next time, please, pran cash pou mwen. Shit. Wi. Oh, wi. 25 dola. Oh, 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 oh. Ok, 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 ok. N ap byen pase la. N ap byen pase. Gade, oh, oh, oh. Wi, a pwazon w pral pran lè w kontan konsa. Èske m dead? Poko. Poko dead. No. 30, 30 dola. Shit. Genlè e twa pwazon pou m te chwazi. Poko mouri. Non, poko. 35 dola. Bon, men mwen fè 100 dola. Mwen fè 100 dola la out. Alright. 40 dola, right? 35 bebe. Gade ke pa t ap fè koke avè l. 40, 40. 45. Ok. Yo, foto ap fè kòb. Ke w pa t ap konte tou? Kontan nan 20 dola pa wè. 2 zè tan la, kontan. Ke w pa t ap konte tou? 45. Kaka vo. Se pwazon. Hein? Yo menm pa gentan mete l nan bouch mwen. Èske e pwazon an? Ou wè si w fè koken avè m. Ah wi. Pwazon an gentan mete l nan bouch ou. Pwazon an mete l nan bouch ou. Oh, oh. Ok. M ap pran bri. Èske bon la? Èske m ka pran bri? W pa ka pran bri. 50. Shit. Gen plis pase 20 la, ou gen 100 konbyen dola? 55. Eh, m genlè bliye sa k te pwazon, paske m genlè bliye l, paske m pa konprann. Guys, 55. M ka kanpe nenpòt lè m vle. Eh, m genlè pa t pran pwazon an. M te pran. 60. Èske m ka just chwazi sa pou m pran? Non. 60, right? Oh, e kòman jwèt fasil, mesye. Li fasil pou fè lajan, kòman ki pa ban m yon free money la? 70. M ap kanpe la. Ou vle kanpe la? Ebyen, I'm so close. Ou pa ka fè 100 dola ou fini, men. 100 dola. I'm so close. 30 dola sèlman manke. 45. Ok, wè. 25 dola, ou ka fè l. You got it. Yeah. Team Amanda. Wè, si m rive sou 100, ou di m manje pwazon. 75. Non, m te gen 75 80. Ah ouais, c'est... Oh my God, twò fò! Twò fò! Guys, mete Team Cliff si nou bezwen Amanda pèdi. 90. Jan fè la, jan pral sèn akote sa, ou m ap pran. Jan fè de one on one nan m ap pran. 95. 95? Kote 97 la? Bon, m ta renmen nan 90. Sè la m nan 100 dola chè. 100. Oh, shit. Bon, m bon bonus. M bon bonus. Ou ka fè plis pou mwen. 1, 2, 3, Non, m pa bezwen manje tout. Oh, oh. M pa bezwen tout kòb sa, frè. M pa bezwen tout kòb sa. Fè 200 dola fini, men. Paske m kontan wè w fò, m kontan wè Bondye a bon. Fè 200 dola fini. M pa bezwen tout kòb sa. Ou pa ka fè 200 dola fini? 105 dola. 105 dola. Ok, wè. Ban m 105 dola. Tout rès yo m manje la, yo pa konte. Oh, pou m kontan ba ou non. Si w kanpe, ou kanpe nèt. Ou ka tou fin fè ti rès sa, fè l fè 150. You can do it, you can do it. Ban m fè 115. 115. M two fò, monchè, w ap genyen. Sa konbyen sa ye? 110. Men, tou pa 150 la. Non, 50 nan mwen te fè. Ou sispèk. You know? Bondye di m stop. M tande yon vwa. E, pandan m chita la, m pral fouye men poupou an la, m tande yon vwa pa pale. M tande yon vwa ki sot nan syèl la. Ki di, pitit mwen. Baby, you can do it, bro. You can do it. You got it. Pitit mwen, you have enough. Li di, pitit mwen, ou fè ase. Well, you can do it. Let's go. You can't be greedy. Let's go. You got this. Non, li di, pitit mwen, pa manje twòp sik. E dòmi pral dòmi. Baby, you got this. 150 dola konn fè, 150 dola pou jounen, ou poze, man. Man, man. Sa ken. Man. Bon, ba, byen pa fèt. Man, sa ou di a. Ou fè 150 dola, ou poze, man. Sa ou wè la? Men. Sa ou wè la? Sa fè mal, kòman, kòman? Sa, tout just ban m 200. Man, man. Men, bon. Oh non, youn pa youn. Wi, talè, tout manje ki gen li pwazon, hein, guys. M pa sonje, gen lè ou pwazon, ou manje. Pwazon, ou manje. Men, men. Hey, Ou ban m kòb mwen. Ou fè m manje bagay yo. Guys, pa yon koken la. Pa yon koken, pwazon te la. Pwazon te la. Mwen di ou ban m kòb mwen. Mwen di ou ban m kòb mwen. Ou fè m manje bagay yo. Pwazon te la. Mwen di ou ban m kòb mwen. Pwazon te la. La. Jete l ma mouri. M ranvèse. I'm sorry, I'm sorry. You sorry? M ta fin ba w kòb la, man. Bon, ou menm ki fè m ou M ta fin ba w kòb la. I'm sorry. I'm sorry, ban m di sa pa yon pwazon la, kòm m ka manje fèmen. M ka manje je fèmen la, tout pwazon fini. Epi, ou twò greedy, man. Ou twò, ou renmen tout pou kò w. Ou pa ka, Bebe, ou pa ka fin gentan nan 150 dola, w ap kontinye toujou, man. Ou mèt ban m 150 dola, man. Ok, rès yo anile. Ou mèt ban m 100 dola. Ebe, konsa jwèt la te ye, si w te ka bon kanpe. Alright, guys. Si nou te renmen sa, just like, pataje. Epi, Amanda manje pwazon, e pa fòt mwen, men m fin bay kòb. Li k fòse m, ou menm ki fòse m. Ou di m konsa, ou di m, mwen di w konsa, m tande yon vwa. Ou vin pa kòb, ti bebe a pa vle pran kòb, bebe pa vle pran kòb la, that's not me, bro. Mwen di w m tande yon vwa ki di m. Hey, ou manje vre, ou tande yon vwa ki di w kanpe w kontinye, w ap dezobeyi gad la. E ou menm ki fè m kontinye. Epi w ap toujou nan tèt ou. Anyways, guys, w ap fè m antre cooking. Si n te dakò Amanda pèdi, nou te kontan l pèdi, make Team Cliff nan kòmantè la, si n pa t dakò tou, pa make anyen. Pa make anyen. Yes, si n te dakò, guys, make Team Cliff, alright. Bye. M ap pran w.